Nou menm, nou te pran kouraj nou, senatè Guy Philippe te pran kouraj li a de men, li ekri yon kourye, li pa ekri yon kourye flatè, li pa ekri yon kourye kote l ap vin mande èd, li demontre kote Loni echwe, epi nou fè de pwopozisyon, nou di men sa nou ta renmen ki fèt nan peyi a an tèm dakonpayneman. Ebyen, twa pwopozisyon nou fè, se rétablissement de l'armée, ki se yon fòs ki pou pwoteje nasyon an. Medam, mesye, mesye, la fami, bonjou, bonswa, byenvini sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abòne, pataje. Nou se Koze Lakay Info, nou se le cœur de l'actualité. Ebyen, kisa enfòmasyon jodi a la? Se 22 novanm 2024 la, ebyen ansyen senatè Guy Philippe avanse sou pa l, misye chanje estrateji pou li menm li batay kont ebyen koripsyon k ap renye nan peyi Dayiti, daprè sa ke ansyen senatè Guy Philippe deklare pa pòt pawòl ebyen pati politik Guy Philippe la ki se FREN, ebyen misye deklare ke yo deja an kontak avèk sèvis de ransèyman kanadyen ki la pou founi enfòmasyon avèk Lachin avèk Larisi, ebyen pou ta pran kèk desizyon k ap an favè popilasyon an, daprè sa pòt pawòl ebyen pati FREN an ke Guy Philippe li menm an tèt li a. Donk jodi a la medam e mesye, ebyen Alex Didier Fils-Aimé ki se aktyèl minis peyi a, misye deklare pral gen kouvrefe paske se lame avèk PNH melanje avèk fòs miltinasyonal la. N ap raple w alè aktyèl pa janm gen prezans fòs miltinasyonal la, olye ki gen prezans, nèg yo se kò yo ap kale, se fim, se nèg yo se enjoy yo vin enjoy, se an vakans fòs miltinasyonal la ye, daprè imaj k ap sikile, nou wè akèl pwen ke nèg yo alèz, se kòmsi yo vin an, se kòmsi de sòlda ki soti an Irak, men ki vin pran detant yo an Ayiti. Donk, jodi a la, medam e mesye, fòk nou konprann nan ki konplo nou pran. N ap raple w ke chanje fòs miltinasyonal sa an fòs onizyèn s on plan estrateji. N ap raple w ke nan lè jou a veni, ebyen, demokrat yo gen pou yo pa gen pouvwa an posesyon yo ankò, se sèlman repibliken. N ap raple w ke inikman si fòs miltinasyonal la chanje an fòs onizyèn, se ke s on fòs Nasyonzini, men se pa yon fòs Etazini li menm ofisyèlman sponsorize pou ateri nan peyi Dayiti. Donk, nou ka di ke Donald Trump p ap ka gen pyès desizyon l ka pran pou swa kanpe fòs lan oubyen chwazi li menm pran yon lòt desizyon ki pi an favè Ayiti puiske demokrat yo gentan pran l. E se pou sa ke nèg yo ap batay e se sa ke ansyen senatè Guy Philippe di nan enfòmasyon ke misye lage pa pòt pawòl li a. Ebyen, se sa ke nèg yo ap goumen pou fè, men Lachin avèk Larisi pa egare, men li pran yon desizyon ki nètman diferan, li mande yon relasyon diplomatik avèk Ayiti ki p ap gen rapò avèk Nasyonzini. E n ap raple w ke, ebyen, minis dè zafè etranjè a, ok, ris la, ebyen l mande fòk li gen yon antre, fòk li gen yon alyans avèk Ayiti ki pa sèlman yon alyans de dyalòg, men plito yon alyans diplomatik, yon alyans komèsyal pou kapab, ebyen, gen posiblite pou yo antre nan peyi Dayiti. N ap raple w, depi dèzane, se sèlman a pa rapò avèk ransèyman kanadyen yo ke Larisi avèk Lachin genyen kontak avèk Ayiti. Nou pa janm gen yon kontak ki reyèlman dirèk, se avèk endirèk ki pase pa ransèyman kanadyen yo ki fè enfòmasyon rive. Donk, jodi a la, se sa ansyen senatè Guy Philippe li menm, li ekri avèk ransèyman pou kapab jwenn de desizyon, pou kapab jwenn èd pou batay kont nèg sa yo k ap akwoupi peyi Dayiti, k ap manje, k ap kraze peyi Dayiti. Donk, nou ka di 9 nèg yo, depi yon semèn, medam e mesye, nèg yo chak desizyon ke yo pran la, se desizyon pou tout pati politik yo, yo menm yo gen plas yo nan nouvo gouvènman sa ke Alix Didier Fils-Aimé a li menm l ap dirije. E n ap raple w ke a lè aktyèl la la, ebyen nèg konsèy prezidansyèl yo, nèg yo mete yon kalòt marasa nan djòl Moïse Jean Charles a tout André Michel, paske gen anpil nèg anndan konsèy la. N ap raple w ke 3 nèg ki te anndan BNC yo, ebyen André Michel ki t ap fè plan estratejik li ki mande fòk yo retire nèg li a ki se Smith Augustin, e l deja gen yon moun ki prezan ki se Marjorie Michel avèk Huguenson Garnier ki te la pou te chwa ranplase ebyen Smith Augustin anndan konsèy la. Alòske Nasyonzini te mande pou redui konsèy la a 5 e jiskaprezan sa toujou an diskisyon e pwochèn reyinyon ke Loni ap fè a, y ap mande sa fòk rediksyon 3 konseye yo pou yo retire yo avèk yonn nan obsèvatè yo. Se konsa, ann al tande plis aktyalite. Nan yon desizyon pou enstore eta dijans sekiritè sou tout teritwa nasyonal lan, enben ki adopte atravè yon arete ki pran pandan konsèy minis espesyal jounen ki te jedi 21 novanm nan, enben kote ke kesyon sekirite an te nan mitan diskisyon yo. Otorite yo, n ap pale de konsèy prezidansyèl lan, mete avèk gouvèneman ke Fils-Aimé ap dirije an, isi an, pa gen okenn moun k ap dakò sa. Men jodi an, èske sa Barbecue ap di yo, èske l konprann ke vrèman l ap fè yon revolisyon, pandansetan ke se pèp ayisyen an l ap touye, l ap detwi, l ap boule? Èske ansanm deklarasyon Barbecue ap fè yo, èske vrèman ke genyen ki verite ou pa? Èske genyen ki nan sa l di yo se pou fè divèsyon ou dimwens ke nan non ke l ap site yo, nan deklarasyon ke l ap fè yo, èske yo chita sou verite? Désir Benès. Bless Pearson, otorite amerikèn yo, sitou nan ajans administrasyon federal ki te mete yon entèdiksyon pou 30 jou pou avyon pa t vole nan peyi Dayiti, e evenman sa te vini touswit aprè te gen yon avyon Spirit Airlines ki te resevwa bal. Daprè ajans Reuters, ebyen, jedi 21 novanm 2024 ayè a, ebyen, Etazini, atravè administrasyon federal, modifye entèdiksyon ke yo te mete a pou kounye a avyon yo gen otorizasyon pou yo vole sou gran nò peyi a, nan Kap Ayisyen, men yo toujou kenbe entèdiksyon an sou depatman Lwès pou veye toutfwa ke yo pran kontwòl zòn ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture pou anpeche ke avyon touche pa kout zam. Selon Laprimati, kesyon sekirite li te nan sant konsèy minis ke yo te òganize ayè avèk nouvo administrasyon ki rive nan tèt Laprimati an avèk nouvo premye minis lan. Èske Konsèy minis yo se solisyon total pou pwoblèm ki gen anndan peyi a? Èske se konsèy minis yo ki pral rezoud pwoblèm ki gen la, Blaise Pearson? Ansanm akizasyon ki kontinye ap fèt prèske chak jou kont yon seri de nèg ki se wo grade nan leta, wo fonksyonè de leta, tankou prezidan konsèy, konseye prezidansyèl tranzisyon an, nou vle pale de doktè Louis Gérard Gilles ke Barbecue pa li di. Yeah, sa vle di Barbecue lonje dwèt li tout longè sou Louis Gérald Gilles. Jodi a fò n konprann byen ke e swadizan moun ki nan KPT a, swadizan gouvèneman ki fèk moute la, èske n ka di ke mesye dam sa yo, yo se de moun ki se levanjil ke yo? Trè byen. Li te ofri Vitelhomme Innocent 10 milyon de goud pou l te sispann, ti mesye yo te ri anpil paske yo di yo pa gen pwoblèm lajan. Kounye a yo menm se kesyon lapè ke y ap chèche e byen bonè Dickson Oreste pèdi lavi l selon Barbecue. Li di san Dickson Oreste pa ta dwe koule pou granmesi. Nèg yo voye Dickson vin pale avè l pou koze a pa pale. Ebyen nèg yo aranje yo elimine Dickson Oreste. Èske Barbecue ap fè manti oubyen si l ap bay verite? Doktè Louis Gérald Gilles gen responsablite pou l di l. Men jodi a, pozisyon Doktè Louis Gérald Gilles kont gang yo anndan peyi a, li fè m trè sispèk paske sonje ke Doktè Louis Gérald Gilles se youn nan mitan konsèy prezidansyèl ki te tout tan di li pou dyalòg avèk gang yo malgre l te viktim kidnaping Blaise Peterson. Zanmi entènot k ap gade, k ap tande yo, y ap ka fè dekantasyon an. Èske Doktè Louis Gérald Gilles te pale avèk Barbecue vre? Poukisa ke l te pale avè l? E se nan mwad novanm lan. Se nan mwad novanm lan, 6 ou 8 novanm, selon Barbecue. Egzakteman, li te byen 8, 6, ant 6 oubyen 8, 9 novanm, m kwè. Donk, jodi a n va rive konprann, nan sitiyasyon ke peyi a twouve l la, nan sa ke peyi Dayiti ye la, si n pa aranje nou pou n rezoud pwoblèm nan, paske tout nèg ki nan sektè prive dèzafè, ki nan politik ke w pa ta menm panse, sanble gen relasyon sere sere avèk gang yo anndan peyi a. Se yo menm ki anime gang yo. Se yo menm ki di gang yo kisa pou yo fè, pou yo kreye panik. E nou menm bò isi a, kesyon 3 konseye ki enplike nan krim finansye, ki gen akizasyon, ki enkilpe nan dosye koripsyon an, Doktè Louis Gérald Gilles, Smith Augustin ak tout Emmanuel Vertilaire, mesye sa yo dwe al devan lajistis tankou jan ULCC te mande l pou y al reponn kesyon. Peyi lòt bò dlo depòte plis pase 165 mil Ayisyen. N ap pale de Repiblik Dominikèn e tout lòt peyi yo, yo mele ansanm, se 165 mil Ayisyen ki deja depòte pou ane 2024 la. Blaise Peterson, sa vle di, Ayisyen kèlkeswa kote yo ye, yo pa vreman gen, yo pa gen pwoteksyon, yo wè yo nenpòt kijan, y ap voye yo tounen lakay yo, gen enterè pou ansanm Ayisyen sa yo retounen vin konstwi lakay. Se te gwo mobilizasyon nan vil Gonayiv pou egzije otorite ki nan lapolis pran responsablite yo pou trake gang. E mete avèk oligat kowonpi an. Ok. Ki deside ame jèn gason an nan geto an. Mete avèk de moun nan dyaspora ayisyen, nan dyaspora malonèt. Nan voye zam antre an Ayiti. Kominote entènasyonal lan. Mete avèk vwazen nou Sendomeng, ke yon anpil malfektè nan lame dominikèn nan peyi Sendomeng, ki an konivans avèk nèg ki bandi ame an Ayiti yo, nan vann yo zam, nan vann yo minisyon. Èske nou konprann sa m vle di an? Sa vle di jodi an, jan ke n toujou tande n ap di an, batay lan pa dwe mennen kont mesye a sapat yo, men l dwe mennen tou kont bandi a kravat yo. Paske jodi an, nou pa ka bay tèt nou manti, se ansanm de sektè sa yo ki kreye mons ki gen la a. Se ansanm de sektè sa yo ki kreye sa n gen la kòm ensekirite. Jodi a m dakò ke nèg ak zam yo fè twòp. Yo touye, yo boule, yo vyole, yo mete dife, yo kraze. Wi m dakò e m p ap janm aksepte ke nèg yo ap fè otan de krim, otan de aksyon sa yo. Men jodi an, fò n gade tou, akote de nèg sa yo, fò n gade sous ki pwodui nèg sa yo. Fò n gade sous ki pwodui nèg sa yo. Jodi an, klas politik ayisyèn nan, jodi an, oligak kowonpi an, jodi an, yon ansanm de sektè anndan peyi an ki alimante, ki pwodui nèg sa yo, fò n pale avè yo tou jodi an. Byen ke jodi a tout moun ap pran frap. Jodi a tout moun viktim. Oke? Jodi a tout moun viktim. Paske se kòmsi m ta di w ke Désir, ou konnen lè w bezwen fè yon chyen mechan, epi ou ba l manje gèp. Ou ba chyen an manje gèp. Chyen an vin mechan. Koulye a, menm ou menm ki mèt chyen an, ou pa ka kontwole chyen sa, menm chyen an ap manje w, ap mòde w tou. Enben, jodi an, se reyalite jèn gason sa ki gen zam anndan geto an. Se reyalite viv ansanm jodi an. Paske, nèg ki te nan klas politik lan, e sektè prive afè ayisyen an, ok, ansanm de sektè legliz sa yo ye an, dyaspora a, anpil nan nou, kominote entènasyonal lan, enben ki ba nèg sa yo manje gèp panyòl nan alimante, nan ba nèg sa yo travay pou yo, nan ba yo zam anndan geto an, kounye a jodi an la a, nèg yo ap vin tèlman mechan, nèg yo ap mòde menm mèt yo. Menm moun ki te rann yo mechan an. Men se pa pèp ayisyen an. E pa pèp ayisyen an. Ki lajan pou malerèz ta gen anndan geto an pou l ta bay bandi pou l e kòb pou l achte zam? Ki lajan malerèz malere gen anndan geto an? Ki lajan k genyen? Enben, se moun ki nan ansanm de sektè sa yo wi. Ki bay nèg sa yo lajan? Ki bay nèg sa yo zam? E jodi a fè nèg yo vin sa yo ye anndan peyi an wi. Fò n pale, fò n pale avè yo. E jodi a sa k fè m pi mal, se lè m ap gade nèg ki gen zam yo, y ap touye moun ki sanble avèk yo. Y ap touye moun ki sanble avèk yo. Y ap boule kay moun ki redi pandan 10, 15 an. Ke yo boule, yo mete dife. Jodi a lè m ap tande pastè ki responsab legliz Inyon Batis Nazon an, ki di ke nèg yo te anvayi legliz lan, pandan ke y ap fè yon devosyon anndan legliz lan, yon bay priyè. Epi, nèg yo kidnape plizyè fidèl anndan legliz lan, fi kou gason, yo libere medam yo, yo te kenbe 5 fidèl legliz lan, gen youn ki sove, malgre ke nèg yo tire l, li sove kanmenm, gen 5 lòt fidèl ki rete nan men nèg yo, jiskaprezan, yo pa janm gen nouvèl nèg sa yo. Donk, on male malèz k al priye nan legliz Nazon e tou prè Solino, ki rapò l gen avèk kesyon bay nèg zam anndan geto an? M pa kwè. M pa kwè non. M pa kwè. Byen ke gen pastè, oke, gen pastè, gen de nèg, gen pè, gen de nèg la, kòmsi yo fè zam antre sou non bagay legliz yo, pou yo kapab voye al vann. Men jodi an, gen de male malerèz, oke, ki pa gen anyen pou wè avèk kesyon bay nèg zam anndan geto an. E sa k fè m di Dezi Venès, sa m ap di a m vle chak moun konprann li. Ou wè toutotan ke n pa mennen yon batay pou n chanje tone yo avèk moun ke n rele lidè politik ki la yo, moun ke n rele dirijan politik e swadizan otorite ki la nan KPT nan gouvèneman, pwoblèm Ayiti, pwoblèm pèp sa a, li fèk kare egziste. E jodi a pa gen okenn moun k ap viv, swa Boudon, swa ka, ann di nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Yo nan skandal koripsyon, ou wè yo ogmante volim de sekirite pou yo kab fè kase fèy kouvri sa. E moun kontinye ap mouri, moun kontinye ap viktim anndan peyi a. Ou gon peyi, 2 pi gwo depatman kle ke l genyen, li kontwole pa lè gang ame. Se gang ki kontwole l. Depatman de Lwès, depatman de Latibonit. Moun Latibonit pa sispann manifeste. tankou jounen 22 novanm lan. Sila yo ki nan Gonayiv, yo mobilize pou yo egzije direktè depatmantal de polis ki la, ki gen 14 blende, ki gen tout inite espesyalize, depi 4 oktòb prezan nan depatman Latibonit. Plis pase 115 moun mouri nan Pon Sonde nan kad yon masak yon gwoup kriminèl teworis al fè nan zòn nan pou jiskaprezan, aprè plis ke yon mwa, yo pa janm ka jwenn yon repons pwopòsyonèl fas avèk sa ke yo fè. Gang ap deplase kite ba Dèlma, pran direksyon Petyonvil pou al fè moun kouri kite kay ke yo te redwi konstwi. Nèg sa yo kòm konseye prezidansyèl, chèf di gouvèneman, pa janm pran pyès dispozitif pou rezoud pwoblèm nan. Ou wè se kerèl, se zen ki ap leve antre yo pou yo kab konkeri plis pouvwa, pou yo fè plis lajan pandan y ap pase n nan tenten. Yo di n y ap òganize konsèy minis, konsèy minis statye sou kesyon sekirite. W ap wè chak konsèy minis, yo renouvle sa yo rele eta dijans sekiritè. Eta dijans sekiritè la, yo itilize l kòm yon zouti de ti bobo pou mete baboukèt nan bouch yon ansanm de òganizasyon, yon ansanm de estrikti òganize politik pou pa genyen mouvman popilè anti-gouvènemantal ki òganize. Paske lapolis li itilize sa kòm pretèks pou l di w ke genyen sa yo rele eta dijans sekiritè ki entèdi andedan l ansanm mouvman de mas ak popilè yo pou moun yo pa kab manifeste. Pandan gang yo pa gen eta dijans sekiritè a, li pa gen efè pou gang yo. Mwen m panse eta dijans sekiritè lan ta bay lapolis plis pouvwa, plis fòs pou l mache nan katye kote ki gen gang yo, pou l mache pran gang yo avèk fraka. Men se pa sa non ke n remake. Eta dijans lan rann gang yo vin plis pwisan. Gang yo soti de tèl pwen avèk yon lòt pwen pou yo fè egzaksyon sou popilasyon an pandan sila yo ki la k ap dirije, yo kontinye ap touche wi prens ak prensès. Yo kontinye, yo apèn sot chanje machin. Nan yon se lòt machin yo apèn gen la. Premye rezidans, dezyèm rezidans ap peye. Alokasyon ki lye avèk lafami prezidansyèl pou 9 moun ki nan konsèy prezidansyèl tranzisyon an. Y ap byen viv. Pèp la nan kras. Pèp la pa mande nèg sa yo anyen. Pèp la mande yo sekirite. Yo p ap bay sekirite. Nou p ap jwenn sekirite si n pa goumen pou n al chache sekirite a ansanm. Si n ap ret tann yon ti gwoup moun ki pou leve kanpe, yon ti gwoup moun ki pou ap pote revandikasyon ke tout moun genyen an, Blaise Peterson n ap peye l trè chè. Babekyou tout tan di l. Nou bezwen klè. Li di ke l ap fè pèp ayisyen an peye po piman pi chè ke grenn nan. E l ap fè nou peye l vre. Se lopital pa epanye. Legliz pa epanye. Mòg pa epanye. Se sèl simetyè ke nèg yo epanye. Y ap mache pran n kèlkeswa kote nou ye. Nou ta kab imajine, prèske chak ane, timoun yo ap pèdi yon kantite jou ke kalandriye eskolè la planifye. Konbyen lekòl k ap fonksyone nan rejyon metwopolitèn nan jodi a? Konbyen timoun k ap pèdi jou klas yo? A ki fen ke y ap pèdi jou klas yo? Poukisa ke y ap pèdi jou klas yo? Kisa otorite yo fè pou anpeche sa? Konbyen mil moun, yo di 700 mil moun, e l ka plis, moun k ap kouri toupatou andedan peyi a pou y ale nan yon ansanm espas ke yo te rele abri pwovizwa ki transfòme an abri pèmanan, paske sa a li gen yon kòb k ap brase ladan. Sila yo ki nan kominote entènasyonal la ta dwe sispann fè transfè sou Ayiti. Paske m gen lenpresyon se paske anpil nan Ayisyen k ap viv la yo nan peyi a, yo gen lespwa sou moun ki nan kominote entènasyonal la k ap voye lajan ba yo, ki fè ke yo pa revòlte kont sa k ap pase a la. Paske jodi a, moun yo pa ka al travay, Blaise. Moun pa ka kite yon espas pou l al travay. Yo plis kwè yo gon fanmi ki ap fè plizyè djòb, k ap bat fredi, k ap pase mizè, Etazini, Kanada, k ap voye yon 50 dola, k ap voye yon 100 dola ba yo. Yo santi yo satisfè avèk sa. Pou yo revòlte kont sa k gen la a, kont konseye prezidansyèl, kont minis, kont direktè jeneral lapolis, kont lyetnan jeneral, kont anbasadè yo ki anndan peyi a, ki marye sosis yo avèk gang, k ap moute volim ensekirite a chak fwa l bese, yo konnen kilè pou yo bese l, yo konnen kilè pou yo monte l. Y ap vire n an won. Etazini Damerik, avyon ap touche pa bal. Ki desizyon ki pran sou sa? Pa gen desizyon ki pran sou yo. Ayiti, yo pwograme, yo fè menm bandi ke yo genyen, ke l te legal oubyen ilegal, lepolis, lapolis, lèpolis. Yo aranje yo, yo kreye yon kawo ban nou anndan peyi. Lapolis gon konpòtman, anpil nan yo, dan pouri gen fòs sou bannann mi. Jodi an, de twa sitwayen ap nan zen nan blòk yo, lapolis ap mobilize, kraze yo anba kout chaplèt. Yon moun k ap gen dèt, lapolis debake l kraze l anba kout chaplèt. Se lòd sa a ke l gen. Men, pa gen lòd non. Pou yo mache pran bandi. Anpil nan polisye yo se riske ke yo riske e si yo fè kèk kout bal pou yo atake bandi wi. Se pa lòd non, wo kòmandman lapolis la ba yo. M ap gade Blaise. Mwen menm, sa li make m. M ap gade yon kas. ki te nan tèt on polisye, sandout ki nan entèvansyon ak operasyon, ki pran on bal nan nivo je, grenn katouch la rete ladan l. Sa, li pèmèt ke mwen wè bon polisye o nivo sakrifis ke y ap fè la nan lari a, avèk zong yo. Ou tande nèg la di w li òganize CSPN. Pou kantite komite ke nèg sa yo mete sou pye. Yo di w KNS, Konsèy Sekirite Nasyonal. Kiyès yo mete ladan? Apati de kisa ke y ap chwazi moun yo? San yo pa aranje yo pran dè dispozitif kont moun ki ap vann zam. Jodi a, nèg ki se minis jistis ak sekirite piblik lan, li bezwen asime responsablite l. Paske Lucmane Delille pale plizyè fwa, li di wi kesyon 11 ak 12 fanmi k ap vann zam anndan peyi a, li egziste vre. Se pa malere malerèz. Blaise, li nan tout sektè. Si w kab wè sektè evanjelik, egliz episkopal, te gen e franchiz dwanyè, yo kenbe yo avèk zam, y ap vann zam anndan peyi a, ou wè yo pase, yo pase sa kòm van, yo pase sa kòm yn lèt a la pòs. M garanti w, si se yon jenn gason, yon ti malere ki te soti nan tou foufou, ke yo te jwenn non l, li t ap pèdi dè li t ap pèdi dè bawo, oubyen yo t ap elimine l anba kout bal. Boujwa yo la a. Yo konn nèg yo, yo konn ki kote yo ye. Minis jistis, premye minis, chèf CSPN, direktè jeneral lapolis, youn pap fè anyen. E chèf gang yo tout tan di l, yo pa vwayaje. Yo pa vwayaje. Katouch pa fèt an Ayiti. Ki kote katouch yo sòti? Se leta ki gang. Leta ak gang nan. Yo itilize, tankou nèg sa yo, tankou Janel Belizaire te konn di l, se sont des opprimés mal orientés. Yo bezwen mouri. Yo bezwen arete, yo bezwen jije, men avan ke nou touye yo, fòk nou kite yo pale pou nou tou rezoud pwoblèm nan. E te gen, e se te Guy Philippe ki te pale de komisyon verite. Fòk gen verite ki blayi pou konn kijan gang yo te pran nesans, kijan ke yo rete y ap fonksyone, kijan yo apwovizyone pou nou kab rezoud pwoblèm nan pou tout tan Blaise Peterson. Ensekirite a pa sèlman fizik lè yo kap mache boule kay moun touye moun men jodi an plis ke 70 pousan lopital prive bon si m pran pi gwo lopital peyi an ki nan kapital ayisyèn lopital jeneral sa pa fonksyone ditou men anpil e konplèks medikal klinik prive sant de sante piblik oubyen kou prive. Nan rejyon metwopolitèn ann di anba lavil e sou Dèlma e zòn Turgeau, yo prèske pa fonksyone nan moman an wi. Gen de pwoblèm sante la, si w moun genyen la, nan zòn sa yo la, w ap mouri lakay ou wi. W ap mouri lakay ou. Paske pa gen lopital sa yo ki ouvè, ben sant de sante sa yo ki louvri. Swa pwoblèm zòn nan li sou kontwòl bandi ame, moun yo pè, swa ke pèsonèl yo pa ka deplase, e pwoblèm entran, lè m di entran, an tèm de medikaman. Jodi a n ap fè yon peyi sa a. Jodi a m ap di nou yon bagay. Mwen ak Désir Venès kòm 2 jèn gason, nou ta dwe 2 dènye jèn gason ki pou t ap ankouraje sa gen la nan peyi an. Yeah! Paske m toujou di sa, nou kont sa n rele banalizasyon lavi moun anndan peyi an. Nou kont enpinite anndan peyi an. E n toujou di, nan dimansyon kriz nan ye la a, li se yon kriz sosyo ekonomik politik. Gen de pwoblèm sosyal, si yo pa rezoud yo alabaz, N ap fin detwi tout nèg ki gen la kòm gwo chèf de gang yo, epi aprè 10, 15, 20 lane ankò, n ap repwodui menm bagay la ankò. Paske pwoblèm sosyal yo, yo pa rezoud alabaz. Pwoblèm ekonomik lan, sa vle di rann ke gen de kondisyon pou ke gen envestisman, pou gen anplwa k kreye, pou gen de djòb ki kreye. Pou ke jenès lan, pou ke moun yo kapab al travay, pou ke gen de bagay ki pa yon liks, ok, lè sa w ap kwè l ap rezoud. E politik lan li menm, modèl moun sa yo ke depi 86, ki pran leta an otaj kòm de politisyen, mechan, malveyan. Ebyen si n pa chanje done yo, si n pa chanje klas politik sa a avèk de nouvèl tèt, de jèn ki konpetan, de jèn ki kapab, ebyen ki renmen Ayiti, ki gen yon lòt vizyon e ki wè Ayiti yon lòt jan, si toutan se menm rat do kale sa yo n kite la a, ebyen y ap toujou fè menm bagay lan, y ap retounen alimante jenn gason anndan geto an nan enterè pèsonèl politik yo. E si jodi an tou, pa gen de nouvèl klas ki emèje nan sektè prive an, se pa de oligak kowonpi, e pa de nèg ki gen franchiz dwanyè, ki gen pò, k ap fè zam rantre ilegal anndan peyi an pou defann enterè e kòmsi konkirans delwayal yo. Se tout sa yo ki mennen n kote n ye la a. Se tout sa k mennen n kote n ye la a. Jodi a fò n repanse Ayiti an. Fò n regade Leta a pou timoun k ap vini yo, ki se espwa peyi an. Gade jodi a ki bann adolesan, 14, 15, 16 lane, ki fè pati de gwoup kriminèl. Timoun sa yo pa ka repare yo non la. Anpil nan yo pa ka repare yo. Paske yo gentan gen gou lajan. Yo gentan santi kòmsi sa y ap fè a se yon bagay ki nòmal, ki bèl. E yo pi vyolan. Timoun sa yo pi vyolan wi ke gwo jenn gason yo. Kòman w pral fè pou timoun sa yo, ou dezame yo e ou reyensere yo nan sosyete an? Men avèk modèl dirijan sa yo ki prefere ap voye negosye anba tab anba tab avèk nèg ame yo, epi moun yo pral negosye yo, y ap etenn lavi yo. Hein? Jodi a se sa pou nou konprann. Lè mwen ak Dezi Venès vin dèyè mikwo a la n ap pale an, se yon lòt Ayiti ke n bezwen. Pou ke dyaspora kapab, dyaspora ki bon moun yo wi, al envesti nan peyi yo. Paske, pa bliye, peyi moun pa peyi pa n. E aprè 10, 15, 20 tan, moun nan fè l ap redi nan peyi etranje. Li ta renmen kanmenm, lè l, lè, gade, lè l nan laj retrèt li, l antre nan peyi l. L antre nan peyi l. Men jodi an, èske nou wè nan modèl, m'an ba w, lè w gade tout manm KPT an, apèn Smith Augustin ki parèt yon ti jan pi jèn nan mitan yo, e tout lòt mesyedam yo, e moun ki nan senkantèn, swasantèn, 70 ane yo wi. Yo, omwen yo ta di mesye, kòm nou pral mouri, byenke m ka mouri avan yo wi, kòm nou pral mouri, nou nan twazyèm aj nou, ann kite yon bagay pou peyi an. Ann kite yon bagay pou jenerasyon k ap vini an. Oke? Paske se anndan get, se nan matris pèp la nou sòti. Se de yo menm ki fè nou sa nou ye an. Olye yo fè sa, yo prefere kontinye ap vòlè, ap anrichi tèt yo, ap rann tèt yo pi rich poukisa? Dayè, lè yo mouri, yo prale nan 4 moso fèy planch. Vòlè lajan, piye lajan leta, pil privilèj, machin blende, friz, nou pa pral a anyen. Menm mwen menm ki la, m pa pral a anyen, e m pa konn kijan m ap mouri menm. M ka mouri gade, menm kòm yo pa menm jwenn pou yo menm mete nan yon 4 fèy planch. Men omwen, m ap fon, m ap goumen pou m wè si jenerasyon k ap vin aprè m nan, si l a benefisye yon bagay. Paske m pa gen plis ke m ka kite pou yo. Ke yon lòt Ayiti Désir èske n pral fini? Bon, mwen m panse ke nou dwe inisye e rantre nan batay la trè serye. Nou bouke pale avèk pèp ayisyen an nan sans sa a pou mande pou yo pran responsablite yo. Ke w ap viv anndan peyi a, ke w ap viv deyò peyi a, e si w pa anndan peyi a, fanmi w ki ap viv la pa pwoteje. Ou menm k ap viv anndan peyi a, ou dwe konnen kèlkeswa kote ou rete, ke yo te rele zòn rezidansyèl, pa gen sa yo ki egziste ankò, nou bezwen pran responsablite n pou n chanje sitiyasyon an. E kolonn moun ki la yo se yon dal enkonpetan, m wè prezidan Emmanuel Macron peyi Lafrans trete yo de kon, yo gen pwoblèm pou sa? Trete yo de enkapab, trete yo de trèt, nou gen pwoblèm pou sa? Trete yo de enbesil, nou gen pwoblèm pou sa? Se vre se pa, se enbesil ke yo ye vre. Se nòmal wi pou se prezidan Lafrans lan ki di l. Jiska prezan yo pa vle depoze dè pyon pou fè otorite fransèz yo rive konprann yo te fè ekstòsyon aprè endepandans lan yo te fè n peye pou li. Bon jiska prezan se nan tete lang. Se nan tanpri souple ke n ye avèk yo. Repiblik Dominikèn pa respekte n, y ap fè n tout kalite bagay e ou jwenn de nèg ki nan ki se konseye prezidansyèl, de nèg ki nan gouvènman. ki bezwen pwoteje Repiblik Dominikèn an depi de tou. Kòmsi nou antann nou e nou pran je n ap gade. Nou dakò kon peyi ap fonksyone konsa. Nou gen de peyi ke nou sible, nou di ki gen dwa veto nan Konsèy Sekirite Nasyonzini ki ap eseye gade kijan yo ka pèmèt ke yo pran pi bon oryantasyon sou kesyon sekirite anndan peyi a. M poko janm tande sa non fèt nan yon lòt peyi nan mond lan. Se pa ou menm kòm otorite, kòm pa gen otorite anndan peyi a, Se yon pakèt nèg ki mete kòl nan kou yo, ki mete vye soutàn sou do yo, k al chita nan sanm biwo yo. Yo se de tchoul pou anbasadè yo, pou yo fè plan yo rive respekte nan peyi Dayiti, epi yo di zafè peyi a. Blaise, se sèl peyi.